Youn nan bagay ke m ap analize jounen jodi a, mwen reyalize ke ki kraze mond lan, li se ipokrizi e lajalouzi. Lajalouzi rann lòm mechan. Lipokrizi rann moun nan mechan wi, men li pwouve w yon lòt bagay lè l bò kote w. So, ou ka gen yon moun ki ap pale avè w toutan. Moun nan ap fè w wè de bagay, pwouve yon bagay devan w ke l pa ye. Lajalouzi a li menm, pafwa, li konn pwouve w sa. Men piske moun sa gentan fè w kwè nan li, li gentan montre w yon lòt moun ke l ye, sa vin rann ke ou pa kapab wè ki kote lajalouzi sa anvi rive. Anpil fwa, ou konn wè moun nan ap di w de bagay pou ou menm se byen. Poutan, gen jalouzi dèyè sa. Ban m di w, ou konnen ke tout moun nan vi a t ap janm aksepte wè w byen? Majorite moun nan vi a, m kapab di w 80 pousan moun k ap viv pa janm ta renmen wè lòt moun ap viv byen. Yo still ta renmen wè se yo menm k ap viv byen, ou menm pou toujou ap trennen, pou toujou ap mande yo. So, pa fè pèsonn konfyans. Bon, wi, pa fè pèsonn konfyans, ok? Ou ka toujou alèz ansanm avèk yon moun, ou ka toujou pataje dè zide ansanm avèk yon moun, men fè l konfyans se yon lòt bagay, ok? Paske anpil fwa, moun sa k ap di konsa li ta renmen w ap viv byen, li ta renmen sesi, li ta renmen wè sela, osito ke li wè w ap viv byen, li pral di w te nan dyab, li pral di yon pakèt bagay. Ou pa konn kòman mond lan ye, ou pa konn kòman lòm ye an jeneral. Osito ke ou t ap pase mizè, se te byen, se te pou li menm se pa t anyen. Men osito ke li wè w ap byen viv, li di w nan dyab, li di w dis ou li di w dat. Ok? So pa fè moun konfyans. Anpil fwa, moun sa ou chwazi fè konfyans lan, li ipokrit. Devan w li pwouve w yon lòt bagay, epoutan dèyè w l ap chire do w. So pa fè kenpòt moun konfyans. Gen de moun lè yo rive sou ou, menm si w te gen 10 an alèz ansanm avèk moun nan, se pa yon rezon pou fè moun nan konfyans. Paske moun nan p ap janm di w tout bagay. Gen de bagay l ap toujou sere w. Se pa tout bagay moun nan ap mete w chita pou l rakonte w non. Gen de sekrè, gen de bagay nan vi moun nan, li p ap janm chita pou l rakonte w li. Ok? So pran men nou. Paske lajalouzi rann lòm mechan. Ok? Paske sa t ap vrèman di, aprè tout mizè ou fin pase, aprè tout soufri ou soufri pou gen yon bagay, epi yon bon maten, boum, ou wè l kraze. So, pa kouri fè moun konfyans konsa. Li mèt se fanmi w wi. Li mèt se fanmi w, pa kouri fè l konfyans konsa. Paske ou pa janm konnen. Ok? Gen de moun, yo jis vin, yo antre anba w, jis pou yo ka konn vi prive w, jis pou yo ka konnen kòman w fè la, epi pou yo ka jete w. Anpil fwa moun sa k ap pran pòz ke li kontan paske li wè w ap viv byen manti. Se devan w li montre sa. Dèyè do w, kè l ap dechire, li pa santi l byen. So pa fè kenpòt moun konfyans. Gen de bagay nan vi a, se yo menm ki kraze mond lan. Lajalouzi e lipokrizi. Ok? E se yo menm ki ramne lamechanste e ki ramne tout lòt bagay ke ou menm petèt ou pa t atann. So pa fè kenpòt moun konfyans. Tande? M espere ti videyo a te sèvi w. Bye bye tout moun. Pa bliye abòne. Ok? E like videyo a. M renmen nou.